Gad motherfucker a la. Mwen m panse deyò li ye. Sa k gen la Kelly? Ebyen, motherfucker. Ou konnen nou poze, n ap kale prestans, veye bèl ti fanm nan lari. E sa m wè la, nèg kanpe an bleng bleng djeng djeng. Wele. Lò 18 24. Sa bay 120. 18 24, sa bay 120. Ki bagay pou ou tande papa, tande. Kote nimewo mwen? On nimewo kote mwen? Pito rete nimewo monchè, silans ban m ba w. Pale, pale, pale. Natacha vin lakay la yè swa. Natacha. Natacha monchè, Natacha ou konnen an monchè. Kounya la, manzè vin kote m. Men kounya m antre nan chanm nan ansanm avè l. Ou wè sa m di w la non? Nou chita, n ap fè ti pika poyo. N ap enjoy. Ou konn bagay yo. N ap bwè ti byè. Relax, enjoy. Alèz gen kouran, frijidè w byen konekte. Ap pouse nèt. Alèz frè. Alèz. Fap! Yo pran kouran. Natacha lakay ou. Wi men! Ah monchè ou konnen m pap fè erè monchè m di w yo pran kouran m anndan avè l monchè. Zanmi, sa w fè? Hein? M manje vyann nan monchè. Ah monchè. Zip Ou manje vyann nan? Bon m di w m manje vyann nan monchè. M eksplike, m eksplike, m eksplike. Natacha m konnen an. Natacha w konnen an. M manje anndan Natacha. Alèz. Ok doudou. Pandan yo pran kouran monchè. Mwen, m ale m ouvè anbwate a tou dousman monchè. M pran vyann ki te nan anbwate a monchè. Oh. Ou chwe monchè. Ay mwen la. Oh. Ah monchè. Mwen e friyan m te friyan. Hey! Woy!